Jan bagay yo ye la menn, fò n chache yon bagay pou n fè papa. Nou nan cho wi menn. Laj ap monte menn, nèg ak granmoun. Ou pa ka desann laj la. Se desann pou desann li. Yo, ou wè sa ou pa konn laj ou a wi. Ou pale de sa menn. Pito nèg te rete timoun toujou wi. Non, gen de bagay pou bay. Mwen jiska prezan mwen timoun menn. Bon, wi. Jiska prezan mwen timoun. Pou jan bagay la ye la mwen timoun. Imajine w menn, ou nan yon moman menn, pa gen anyen ou fè ki prèske bon pou ou, Tobèt. Lè fi sa pèt la, evènman sa parèt menn. Li rann nou tout nèt vin nan yon difikilte tèt chaje, pwoblèm egzajere menn. Tout moun frape nèt. Tout moun frape. Pwoblèm te pran nenpòt 10, 12 janvye. Wi monchè. Sa k mouri ap mouri. Sa k ap viv ap viv. Sa k rete yo viv byen mèt. Klalo. Oh. Mezanmi men bagay la, tanzantan w tande bagay la, li fon ti bon, li tounen pi mal ankò menm. Bon sa k pi rèd la, bagay 45 jou sa met nan bouda nou la menm, sa ap rann nou paralize nèt, nou pa gen anyen, nou pa gen pyès kote. Imajine w, ou nan yon peyi menm, e lajan ki manman w, ki papa w, lajan ki tout bagay ou menm. Lajan w manje. Monchè m pa wè, m pa wè bagay m te ekri a non menm. M pa wè tèks la non apa. Non, men. Non, e pa reekri mwen. Gen de bagay, gen de pawòl papa, lè w pèdi yo menm. Li difisil pou toujou jwenn yo papa. W ap jwenn yo monchè. Li pa anyen, mwen reekri l bon gen plim, gen kaye monchè. E sa ki enpòtan. Ou gen plim nan men w? Fò n ekri kèk bèl ti panse. M pa konn mache san plim non. Non, fò n ekri kèk bèl ti panse papa. E pa manti vre non menm. Pase fò n gen èv ki ret la menm. Kèt menn! Peyi sa raz wi. Imajine w m pa gen telefòn pou m rele Nadia. Kèt mesye, ou wè bagay lè moun pa konn li. Mesye kèt, genlè se kot Antwàn nan pou m ale menm, pou m al fè l ekri yon lèt pou mwen. Mesye, peyi a raz vre mesye. Ou pa jwenn yon moun, ou pa jwenn yon jèn gason k ap pase nan zòn nan la, menm ki pou ede w menm. Se fò m fè yon vire kot nèg yo la pou m al wè si m pa wè nèg yo la wi pou nèg yo kapab ede m. Peyi sa fout raz. Papa. Se pa manti vre non menm. Pase fò n gen èv ki ret la menm. Imajine w dèfwa yo menm yo p ap fè anyen papa. Men fò n pibliye yo tou, m pa ta vle pou se èv postim yo ye non, fò n pibliye yo. Non, n ap bay yo menm. Fò n ekri bèl ti bagay. Jan bagay sa yo ap pase la mafya, si n pa kite kèk bagay pou moun yo. Non, fò n ekri, se pa manti non menm. Men ekri pa yon bagay ki fasil tou non. Sof ke mwen menm m wè m ka ekri, m pa konn sa k pase. Depi w pa ka ekri, e men w pa genyen, ou pa gen tèt. M ap wè kiyès ki ekri pi bèl. Ah men, ou pi fò pase leta menm. Bon m al nan tout egzamen leta, leta ban m pase, w ap mande m sa ki ekri pi bèl. Depi leta ba w pase, ou bon wi bòs. Ah, sa leta di, sa yo isit nou la? Men m pa konnen, men yo kalifye m kanmenm. Imajine w, m fè sizyèm ane, leta di m bon. M fè nevyèm, rekto filo, leta di m bon. Non, men fò n gon bagay nou fè kanmenm wi men. Yo te mèt bay timoun leson, te mèt fè yon bagay kanmenm men, fò n degaje nou met sou pye wi men. Imajine w chak jou n ap ret konsa men, li pa bon pou nou non papa. Pa manti sa w di a non men, men. Kèt mesye, banm rive kot nèg sa yo. Oh, ti mesye, sa k ap fèt? Eleman. Sa k ap fèt, freo? Oh, pozitif. Ti koze la, wi, freo. Sa k gen la? Ah, nou la, wi, freo. Nèg ap pase mizè, freo. Bon, e konsa, e pa sèlman ou menm non, papa. Kèt mesye, nou konn ki pwoblèm mwen gen la ti mesye? Depi avan yè menm m pa gen kontwòl Nadia non. M pa ka gen kontwòl manzè, èske nou kapab ekri yon lèt pou mwen? Oh! Nenpòt lèt ou bezwen w ap jwenn li. Nenpòt lèt ou bezwen. Gade. Enben mesye, kisa n ap fè nan ka sa pou mwen? Paske mwen m pa konn li mesye, kisa n ap oblije fè pou mwen? Oh, n ap w ap peye nou nou ekri lèt la pou ou? Byen rapid. Enben pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. W ap peye nou, konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb n ap fè lèt la pou ou? Ah, 100 pèsonn gen la mesye. Non. Non. Li pa ka fè. W ap ba nou 200. Non, a 100 pèsonn, nou konn lèt nou ka ba nou. Lèt bèf. Lèt kabrit. Mesye pa nan pase m nan jwèt, m ap met 10 goud sou li. Enben bon 100 peso, 10 goud. Ou tande yon erè mesye. Baz, ou pa ka tann fè lekòl wi men. Baz ou pa ka mizè grangou lekòl wi men. Monchè. Sa vle di m ta jwenn Baz w ap ban m 200 peso pou m fè sa pou ou. Ah mesye, m ap mete 10 goud sou li. Si n ap fè l pou mwen, di m mesye, Epi rilaks. Men, i gen kèk lo bagay misye vin achte nan mache menm. 10 goud. Li pa bon papa, non. M pap ka fè l pou ou non. Gade derespektan mesye, lè nèg pa konn li mesye. 10 goud m ap mete sou li mesye pou nou kapab ede m. Li twò piti gason, e sa yo di w menm? Mete yon bagay sou li, ok, mete yon bagay ki 10 goud la. Èske w pa renmen fanm? Oh, kòman m fè pa renmen l lan mesye? Enben, fò w renmen madanm ou papa. Depi w renmen fanm ou papa. Ok, m ap met 15 goud sou li. Men vin chita. Pa gen pwoblèm non ti mesye. Lè nèg pa fè anyen. Baz, ou genlè pa renmen l. Bèl ekriti men, ou genlè pa renmen l. Bèl ekriti papa. Nèg yo gen bèl ekriti mesye. Kaligraf wi baz. Bèl ekriti men. Bèl ekriti, ah, bèl ekriti mesye, ah, bèl ekriti mesye. M pral eksprime sou fi a la. Yeah. Fanm sa pa ka pa renmen w menm. Ah, boul grenn vant mwen wi. Mwen wè sa. Ou fyè li. Mesye m pa gen pawòl ankò non, m pa gen pawòl ankò mesye. M pa gen pawòl ankò. Eben, e telefòn ou pèdi? Di m telefòn ou pèdi, ou pa ka pale avè l la wi. Di l sa k fè nou pa pale. Ah, telefòn mwen pèdi, mwen pa ka pale avè l. Di l pran ti pasyans, ane sa. Wè jan n ap ede w apa pwochèn fwa. Ah, bèl ekriti, bèl ekriti mesye. Anba linèt li ye tonton. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Dja, dja, mesye, m fini, m fini, twòp bagay, m prese, mesye, m prese. Anben, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, non. N ap ba w lè tou. Gras, gras, e mwen k ap kase. Kristi, papa, lè, fò pou goud la vini. Oh, m ap pote goud la, oh, m ka sove pou yon goud, mesye. Oh, mesye, pa derespekte m, mesye. Wè jan m ap kase l pou w la. Oh, bèl bagay, mesye. Kase l pou li, kase l pou li. E konsa ou kase lèt la, ou pral depoze nan biwo. Ah, m pral depoze, m pral eksprime sou fanm nan la, frè. Tout bagay yo apa, y aprann pou aprann yo wi, frè. Wè, e yo gon mezi, men. Kyèt, mesye. Sa vle di fò tout sòti nòmal. Bagay, mesye, lè nèg al lekòl avèk youn ki pa al lekòl, se pa menm bagay non, mesye. Gade kòman misye pran dwèt misye file tankou egwi. Kyèt, mesye. Byen rapid. Bon, wè, si w te gen anvlòp menm rasta, gade, bagay tèt chaje nèt. Fò w achte yon anvlòp, wi. Mesye, m pa gen lajan, mesye. Sa m te gen an, m pran l ba nou, mesye, m pa gen lajan ankò, mesye. Epi degaje nou, ban m lèt mwen pou m al eksprime la, mesye. Ouch! Adye cheri. Byen nòmal. Sa vle di wè la? Fò w bay non moun ki voye lèt la wi. Ka fèt se sa. Kòman w rele jenòm? Ah, m rele Pozitif. E konsa l konnen w rele? Ah, m konnen nou toujou ap bay manti wi. Ah, konsa l konnen m rele frè. Men ok. Men, m pete fyèl misye. M pete kou pakèt kaka nan ladan pou li. Byen kontan, gade wè, si fanm sa pa kite misye, men ki pwoblèm. Non, fò nou swiv ki fanm ou ye, n ap pran fanm nan wi. Ah, l ap bon vre. N ap pran fanm nan monchè. Bon, ah monchè, nou konn, nan, nou pa konn li monchè pou l ap gen fanm monchè. E pa manti vre non, fanm nan. Nou fè erè men, e pou l te mande nimewo fanm nan men. Woy, pa manti vre non. Fò n te met nimewo nou nan. E se prese m prese, pa vle misye te gen kontwòl nou. M ta met nimewo m, m ta met nimewo m wi pou l te ekri wi menn. M pa ka te ekri bay misye wi. E pa manti vre non menn. Antouka, m kwè l ap tcheke nou ankò. Li ka tcheke nou ankò wi. Li ka tcheke nou ankò paske. M pral achte yon bagay manje papa, m grangou. Non monchè, m ret la, m ap achte pou ou tou monchè. Wi, m ap achte pou ou, met pou ou la. Ou ki la ap baye. Misye ki tap baye, men kenbe, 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 kenbe. Ale yon lòt nèg ka pase nan ankò, w ap fè kòb pa w la. Kòb pa m nan? Oh, kòb sa e pa pou nou de li ye? Oh. Yo, atis fè wòl ou tande papa. Non, m ap vini, m pral achte bagay papa. M ap fè. Pa mize nou kòb, wè m tou bay. Mesye, anyen nou fè pou alèz ladann mesye. Tout nèg ladann se sou bwas yo kanpe. Sou raketè. Nèg si w nan peyi sa ou pa raketè ou pap viv. Monchè, peyi a mande yon nèg fò w gen bon jan grenn nan pou w viv ladan l. Yon kolòn mwen m pa wè pase la mesye. Pwoblèm mesye. Yo resan sak gen la. Poze la, si w gon chita tris konsa menm. Ah, ou konnen, n ap kalkile a pwoblèm lavi a menn. Ah, ki pwoblèm lavi a gen freo? Ah, ou konnen peyi a pa ofri moun anyen monchè. Ebyen pwoblèm sou pwoblèm, on pwoblèm. Se pwoblèm nou ye frè. Ah men, ou konnen menn, nan peyi sa frè, depi manman w pat mete w lekòl frè. Ou pa fokis sou anyen men. Ah, ou gen gwo pwoblèm wi frè. Ah men ou konn on ti mennaj m te gen frè. M ba on blòdè ekri on lèt pou mwen frè. La, M panse ou te kapab ede m pa rapò de lèt sa. E kisa w vle m ede w fè? Ou konnen, m pa konn li. M ta renmen pou w ede m. Yo ekri lèt lan pou ou? Wi, yo ekri l pou mwen. Ebyen kote l ye la? Ah, nan jwèt konsa menn. Yo, konnen peyi a yon peyi bras li ye, m pa ka la menn, fò w ta ban mwen yon kòb mwen ko la menn. Konbyen kòb ou vle la frè? Sa k nan pòch ou a menn. Ebyen pa gen pwoblèm non kolòn. Ebyen pandan li te tou nan pòch mwen a tout lèt la, ban m rale l frè. Ebyen, men kòb wi frè m. Sa va. Misye jwenn pil ti moso boutèy sa yo menn. Pa gen pwoblèm mesye. Machin sa pi bon ye menn. Antouka, sa va. Kòm on dire pa jwèt la. Men ni freo. Oh! Sa nèg sa yo ye pou ou menn? Zanmi w yo ye? Zanmi m wi frè. W ap tande? Natia sa l ye pou ou? Mennaj ou? Mennaj mwen freo. Mezanmi mwen! W ap tande ban m li pou ou. M ap tande w wi frè. Bagay serye monchè. O wi, m se yon nèg ki manje anpil. O wi, lè l moute, lè m, cheri lè m moute andeyò, m renmen kouri dèyè bèf a gwo kòn yo. Sa nèg sa yo ban m la? O wi, cheri. Mezanmi. Nèg sa yo e a zong yo ekri oubyen? Men M pa konprann non. Nèg yo genlè pa, nèg ki lang ou te tande yo t ap pale? Kreyòl? Mwen se nan zòrèy nèg yo t ap pale wi frè. Se nan zòrèy nèg yo t ap pale frè. O wi cheri pa bliye. O wi nou konn fè lan, nou ka fè lanmou anlè sou pye bwa. Kote m pran la? O wi cheri m son nèg ki sòt anpil an menm tan tou se konsa m kapon, m kapon. Nèg yo touye w. Ah se sa nèg. Se sa nèg sa yo fè m la? Monchè. Pa vre? O wi cheri, m se yon nèg lè m pran, lè m bat yon fanm, fanm nan menm li pa sove. O wi, m renmen bat fanm. Ok freo, ok freo, mèsi pou sèvis la frè. Mèsi pou sèvis la. Mèsi pou sèvis la. Mèsi anpil wi frè. M t ap li pou w tande. Mèsi anpil pou sèvis la. Antouka, m pral, m pral, m pral kote nèg sa ki blo m nan frè. Pa yon fwa yon gwo mal. Ah mesye, si e pa, si paran misye mete l lekòl, li pa al lekòl, misye gon gwo pwoblèm. Men, antouka m pap ba w manti, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Lari bwas li ye, gade bon, m pat gen anyen, de pòch mwen te vid, men m gentan gen kòb diri avèk yon kòb yon kola nan pòch mwen la. Chita la, m ta jwenn bon diri la, la. Si m pat chita la, m pa tap janm fè kòb sa. Yo, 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 kolòn, kolòn. Sa k genyen menm? A ou anpè m sote menm. Kot lòt nèg k avè w la frè? Ban m lòt nèg ki t avè w la frè. Gade misye. Ban m lòt nèg ki t avè w la frè. Ekri m. Yo, e mwen ki te pran lèt la, se pa mwen ki t ap ekri a non. Zanmi w ap ban m lòt nèg ki t avè w la frè. Misye al achte menm l ap vini. Misye al achte frè. W ap ban m lòt nèg ki t avè w la. Oh, gade misye. E misye w bezwen? Misye m bezwen menm wi frè. Ebyen tann, kote w fè m, m p ap chita. Non, men chita monchè. Kote w fè m nan mouda w frè. Mwen menm wi. Wi, kote w fè m nan mouda w frè. Non, m p ap chita frè, kote w fè m nan mouda w frè. Mèt fon ti poze pou gade. Zanmi pa m, m p ap chita frè, kote w fè m nan mouda w frè.